Kòman w ye, cheri? Bonswa, Dadou. Bonswa, baby, kòman w ye? M pa pli mal non, e ou menm? Oh, poukisa ou pran mwen konsa? M te sipoze fè l pi byen. M panse te ka pi byen ke sa. E pou ki rezon? E konsa w pa t avè m deja? Sa chanje, cheri, kot sa w pa wè a? Pou ki rezon l chanje? E m gen rezon pou m rete konsa toujou? Sa k pase, cheri? Sa w gen? Sa pou fè m? Ou bezwen m? M pa ka pale a mennaj mwen ankò? E mennaj ou? Nou pa ansanm ankò? M pa sonje m te ansanm non. Kote mennaj ou a tou dènyeman sa a, sa w t ap pale avè l? Sa w te di w pa t ap twonpe l la? Sa w ap di konsa, cheri? Oh, genlè m bliye. Sa w te di e sèl ou genyen kòm fi a? Kote w jwenn pawòl sa yo? Ah bon? Ou just imajine yon bagay ou di? Ebyen m fou. Kòman sa? E sa w vle di m? Ou bezwen demake de mwen, ou di avèk, oh, ou plede di ki pawòl? Ou serye? Kisa ankò? Ou serye? Anplis ou fè zye w sèch. Cheri, ou konnen ke m pa renmen lè w ap plede fache pou anyen konsa. Nou poko janm fè yon bon mwa. Bla bla bla. Ou konn yon bagay? M santi w di m twòp. Tou dènyèman la a, m ap pase, mwen jwenn yon mesye ki ap eksplike m dè choz ke m pa t atann. Anplis ke m kwaze w ap pale nan telefòn a yon demwazèl, epi ou vle fè m sanse ke se mwen k fou a, pa vre? Sa vle di la, se pawòl moun w ap tande pou w aji avè m? Pawòl ou tou, cheri. W ap tande sa moun ap di, epi ki pawòl moun tande? Ou jis tande m ap pale a yon moun, ou pa menm tande pawòl mwen di moun nan, e w ap eksite. Ou konn konbyen tan m te fè ap tande w? Ou konn konbyen tan m te fè dèyè w la? Ou konn yon bagay? Pa vin gate san m la. Wout ou te fè lè w t ap vini an, fè l menm jan pou w ale ankò. Sa vle di. Cheri ale! Sanble Dadou pran m pou yon ti jwèt a pil. Li ka fè sa l vle avè m. Antouka. Humm. Oh, kiyès sa? Jeff? Jeff. Oh, Tim. Se Jeff ki baby a? Non. M ka fè ti chita? Ou kapab, wi. Apre sa, tout bagay ok? M la, wi. M ap gade aprè w. Mwen se bèl w ap bèl. Ou bo sa. Ap twòp sou mwen. An pasan, e, si m di w yon bagay, w ap kwè? M pa konn kisa l ye. Men èske w ap kwè m? Di m li kanmenm. Èske w raple w premye fwa nou te rankontre a? Ou raple w m te di w m pa t gen mennaj? Ou konnen ou pral madanm mwen jodi a? Vrèman? Wi. Tèt chaje. E sa pa fè w plezi? M pa remake sa tou. E konsa menm ou jis parèt sou mwen ou di m m ap madanm ou jodi a? Anfèt, m pa bezwen pase pa 100 000 chemen pou m di w yon sèl bagay non. M di w ap madanm mwen jodi a. Sa vle di m pa gen mennaj deja? Nan la. Men si malfektè a bay pou Jilo a te la, m ta byen ba l ti kat. L al chache mèt byen ansanm avè l pou yon ti kòb li fè. Wè Ayisyen. Mwen ak nèg la te pòv ansanm. Nou just kòmanse fè ti kòb, li èt byen avè m. Ah, sa pa ta pase pou mwen a Jilo menm menm menm. Ay, sa, e pandan l pa la, m fè yon travay pou yon kliyan, l ban m sa. Li pap vini bonè. Tap gentan pase kay kliyan. Li pran, li kite mwen gèt byen avèl la, li gentan pase avan. Sa di m wè mennaj, ou gen mennaj? Wi. Kòman ils appellent? Se yon bèl bèl bèl. Yon blag, ou pran sa pou blag? La wi. E si m te fè kè m te nan mouri sou kont ou la? Sa pa bezwen rive la. Non, m pa fè blag sa yo devan fanm mwen renmen non, m pa fè blag sa. Epi, pale m, pale m enpe de ou. Kisa w, kisa w renmen, kiyès ou ye an gwo? Kiyès mwen ye? Kisa m renmen? Menm ke m ta di w ankò. Ou genlè timid tou paske m wè, fò t gade m nan zye pandan 15 segonn. Felisitasyon. Mesye, kounya la pou lajan mete n nan diskisyon a Jeff. 10 dola, 20 dola, nou poko menm kòmanse fè kòb pou Jeff mete men nan kòlèt nou pou 10 dola, 20 dola, e l pa konnen si bagay la se pou mwen avè l l ap bon. Humm 10 dola wi, m di ti dam nan banm 20 dola ankò, dèske m pa ba l ladann e kòb la se pou paspò li ye. Jan peyi a di ankò, fò m ta kite peyi sa. Men ala, jodi, m ta chèche konn kot Jeff ye wi. Talè a, m sot tande w sot di m yon pawòl la. Ou serye avè l? E m pa wè kiyès, m pa wè kisa. Men ou gentan bliye? Apwopo de kisa? Paske nou pale anpil bagay. Ou sot di w renmen m talè a. Ben wi. Ou twouve sa biza si m di m renmen w? Ou renmen m? Malgre m di nèg la m ap fè paspò a pou nou de, pou nou de, jan peyi a di pou n ka etire kò n nou vye peyi, lè l prale li met foto l, mwen menm lè m prale m a met foto m, li pa dakò, li oblije goumen avè m. Li goumen avè m. Kounye a la, m santi m byen grangou tou. Si te la m t ap byen pase yon kote la, m manje yon degrenn bagay. Kounye a la fò m ta chèche met yon kontwòl sou li. Pandan dènye tan sa yo, m pa fè lajan e li ka fè lajan. Fò m ta met yon kontwòl sou Jeff wi. M ap tcheke nan baz kote l konnen anba m. Trè biza. M sa k fè sa biza biza? Pou jan m wè Mia kanpe, tout tan l ap pale m de ou, chak jou depi m kwaze ansanm avè l, s on sijè de ou, TMG, TMG, TMG. M twouve bagay sa biza wi men. Ben non, tankou si toutfwa ou wè Mia pale w de mwen anpil, fòk ou pa etone. Li renmen w tou? Non, bon, non ke li renmen m tou. Pa fè m sa TMG. Non, sa pa ka fèt. Ou pa t ap janm di m tou. Ou konn Mia renmen avèk bon zanmi m Dedou. Li ka renmen w tou wi. Non. Menm lè Mia ta sou, Mia pa ta ka fè yon bagay konsa. Renmen m pandan l konn Dedou se ti frè m. M ap swiv toujou. Gen de moun menn, gen de moun ou pa gen avè yo, ou pa gen avè yo, yo nan kont avè w, yo nan kont avè w poukisa, pou ti lajan. M pa ka nan, m pa ka nan ènmi konsa menm. M pa konn fè ènmi konsa, m pa ka fè ènmi konsa. Epi sa pa bezwen ba w pwoblèm tou si e si toutfwa ou wè pandan w avèk Mia, ou wè l ap pede pale w de TMJ, TMJ, ok, sa pa bezwen ba w pwoblèm. Toudabò, e mennaj Mia se ti frè m, zantray mwen. Ok, kidonk m pa ka ou di ou wè Mia ap plede pale w de mwen, siman Mia renmen m, non. Non, m poko. Mwen di m konsa, menm si bagay Mia pa ka ban m pwoblèm, pa vre? Non, Mia pa pwoblèm non. Kounya, menm si m ta vin arive renmen avè w, kounya l ap ban m pwoblèm. Non, pa di menm si ou ta arive renmen avè m, ou ap madanm mwen. Men m poko renmen avè w, m poko renmen avè w. Wi, fòs yon gason. Wi, w ap renmen avè m. Sa k di w sa? Bon, m pa gen anyen, kounya la pran ti 10 dola, 20 dola mete n nan diskisyon. Jeff bonswa. Mwen m pa konn fè ènmi. Jeff bonswa. Genlè ou panse pou manje w la. M pa dèyè manje w la tou non. Ki pral toutou m twouve m la. M pa dèyè manje w la Jeff. Bonswa m pa ka nan fè ènmi avè w. M te zanmi w. Oh Jeff e pa paske w gen manje w pa t zanmi m Jeff. Sa m di w lan se yon bagay ki reyèl. Bon m di w, ou wè jan peyi a ap vire la kounya? Peyi a ap mal vire. Kòman l vire? Ay di fòk nou gen paspò, viza pou n kite peyi an, l ap mal vire, e sa k fè m te di w kòb yo e sa n pral fè avè yo. Depi lè m te wè w, ou te di m w ap fè yon paspò pou nou de a. M te gentan wè e de vòlò ye, de vòlò. Byen, m pral ka ougan pou mwen. M pral ka ougan pou ou, men non. Men pou jan m wè w di m wi fòk men madanm ou an wi. Bon ok wi, wi, m pral ka ougan. Men sa ki ougan mwen menm. Se rele w souvan, ba w afeksyon e ke ou pa t menm atann nan menm epi fè w fòl. Wi, sa se ougan pa m. Konsa menm? Wè. Enben. Ban m ti sa. Tande? Enben, m ap panse pou ou. Antouka, m ap tann, anfèt, m p ap di m ap tann repons ou. Pwochèn randevou, vin madan TMJ. Tèt chaje. Ok? M byen di w m ap panse pou ou, m pa di w, m pa di w w ap mare m, m di w m ap panse pou ou. Ok. Enben ok. Nou prale? Wi, nou prale. Bon, men tire ti paj sa pou mwen. Kite sa la frè m, mèsi. Enben, e pa manje la, m di w e pa manje, e pa manje la menm, menm Bondye fè m konn, m konn wè manje. Une question je te pose. Allez, allez, ok, je t'ai entendu. Ok. Le manger tu m'aimes ou bien moi-même? Ah, le manger toi? Oh my God. Si tu me donnes de la manger même, je te mange. Men, m ap raple m. Ou vre m pa t zanmi w mwen menm? Se ou k pa t zanmi m, mwen m pa t janm pa zanmi w Jeff. Ok. E kounye a, mwen k zanmi w oubyen bòl la k zanmi w? Jeff, Jeff pa gen tout bagay sa yo. Jeff, e mwen avè w e zanmi n ye, m pa ka nan diskisyon avè w. Ni bòl la, ni ou menm nou toulède zanmi. M pa nan diskisyon avè w non mwen menm, jiskaprezan. Sa ka rive bòl la fache avè w, men mwen m pa fache avè w non mwen menm. Jeff, Jeff bagay la. Fè bòl la zanmi w. Wi, wi. Wi, da, e Jeff. W ap zanmi? Li di m non wi frè m. M dezole. Jeff twòp bagay, twòp bagay. I'm so so for you pou ou. Ah Jeff. Konprann? Lè, lè. En bon français, je regrette pour toi. Konprann? Ou p ap ka manje. En bon français, je regrette ça pour toi. Ah Jeff twòp twòp bagay, menm grangou men menm. Non men. Gade sal mami me boy pou mwen non peyi. Yon ti diri. Mete sa la. Banm. Li pa anpil tou non. Manje. Ah, m pa gen vre. Mwen pa sa. Moun sa konn fè sòs pwa avèk. Sa pa gade non frèm. E kot kot dam nan anba? Kot kliyan. Kliyan. M te byen sonje w wi. M pa t sonje w non mwen. Ou pa t sonje m, m te byen sonje w. Donk, avan, m pase yon kote. E mwen te bay, yo te gentan fin manje. E manje w. Dedou? Sûrement ou bliye m Dedou. Ou di ke ou bezwen m, men m pa konprann jan w ye, vizaj ou, sa k pase menm cheri? Ok baby, m gon bagay pou m di w so ki vrèman atriste lespri m. Sa m pral di w lan, m panse ke menm ou menm tou l ap atriste w. Paske m gen pou m pa an Ayiti ankò. M pa m vle pou m antre Sendomeng pou m vin jwenn li. Koz sitiyasyon peyi an, ou wè jan Ayiti ye, bagay jan peyi ap fonksyone an, donk li vin pè, ou konnen e fi m ye deja, tou sa, donk sa vin met yon krent nan li, li pa anvi m rete viv nan peyi sa, so li di m pou m vin jwenn li, pou m antre, pou m al viv nèt avè l Sendomeng. Ban m di w cheri, èske se pa yon prank w ap fè m oubyen papa w ap fè w? Èske w panse ke pou jan ke nou ye la, ou pral pa viv pre m, mwen pral alèz cheri? Baby, e pa sa m ta swete tou, men e pa mwen ki koz. Epi jan papa m reyaji, e pa yon prank li ye. Ou panse papa m t ap chwazi fè yon prank konsa avè m nan peyi sa? Papa m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Li pale nan fason l pale a e s on verite. Jan li esplike m sa, se laverite. Donk m prale, m ap oblije kite w. Sa fè m mal, ou pa imajine jan m renmen w, ou panse m ap ka viv lwen w? Baby. E, lè nou jwenn nou pou bay sa w. Pa pran manje a gou nan djòl ou. Mwen pa t ap ban mwen. Ou. Ou wè kiyès? Li gen lè pot rès kòb la vini. Ban m fin talè, ban m fin manje. Ou pot rès kòb la vini? M voye l vini wi, bann vòlè. M voye l vini wi. De ki vòlè l ap pale la? E pa patnè mwen yo te tire anba avan yè a? Epi e vòlè sa, e vòlè sa. Sa vin fè la? E bezwen m. Talè n ap konnen. Kòm tout gen travay n ap fè, ou fin travay ankò. Ki travay? Bon m pa t satisfè de travay, m pa t jwenn anyen, m pa t jwenn okenn rezilta de sa m te vin fè a. Kiyès, kiyès m ki travay pou ou menm? M pa raple m di ou non, kiyès ou ye menm? Ou konnen? M sonje l wi. Baby, m toujou di yon pawòl, lanmou a distans pa dire. Èske w panse ke pa viv pre m ankò sa pral koz yon defèt pou relasyon mwen avè w lan? M pa panse sa baby. Dayè nan nivo ke m renmen w, m panse ke malgre nou lwen, se just yon distans l ap ye men m ap fè le max de mwen pou m toujou ret konekte avè w. Dayè gen telefòn cheri, n ap pale, n ap. Gen telefòn sèt baby, men pa bliye, sa ka rive w rive lòt bò ou jwenn yon moun ki pi enterese w ke mwen. Mwen pa di sa pral fèt non, m jis pran yon egzanp. Men cheri, se san k ap koule nan venn nou, se san k ap koule nan venn mwen. M pa di ke m pral fè yon lòt bagay ki dwòl non, men m panse ke fi, gason ka kenbe plis ke fi an. Jis m di w, m vle w pwomèt mwen de bagay ke ou p ap janm fè. Pou n toujou ret an kontak, toujou ret pale chak jou baby. Baby, e san k ap koule nan venn mwen vre. Men pa bliye tout sa nou vécu, m grandi ansanm avè w. M pa wè sa k ka separe mwen ansanm avè w Daddy. Ou enpòtan pou mwen, m renmen w anpil. M pa raple m non. Ou pi vòlè toujou ou menm. Sa l te vin fè la? M pa vle. Ou konn sa k pase? Nou met tèt nou ansanm, nou panse n ka vòlè lajan moun? Ki lajan w ap pale madanm? Talè, talè, talè. Ki tèt ki ansanm nan ankò? Ou wè de tèt nou kole? E ou souke sa twòp tou, tande. Ou konnen w pa konn sa E si lè fanm ka ret pre m, se paske nou vòlè lajan. Madanm ou vin lakay mwen chita. Chita. Sou tèt lajan m nan nou fin vòlè l la. Se pa t pou sèl bagay m fout ou 5 kout fèy sa m fè w tonbe la. Tonnè kraze m manti w pa ka fè anyen. Sa k te pran lajan nou? Nou menm. E pa t lwa k te pran kòb ou an? E n ap ban mwen. E lwa k te pran kòb la? Èske w raple w moun men k te. N ap ban mwen. Gen Madanm kite m ba li. pase gen. N ap ban mwen. Madanm kite m ba li. Èske w raple w moun men k te pran lajan lan te gen sa nan tèt li? Èske w raple w moun men ki te pran lajan lan te gen cheve konsa? Nou p ap fè diferans sa. Èske w te wè moun sa gen chemiz? M pa nan tout bagay sa avè nou. Antouka n ap peye m. Jan n vle peye m nan n ap peye m konsa. Ok, ok, ok. Kijan n ap fè? Vin non madanm, tounen, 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 tounen. Tounen m pale w madanm. Bagay la pa t konsa, li pa t konsa, plan pa t konsa. Vini. Tounen non. Oh oh. Men mwen, sa pou n fè m? Chita cheri, chita oh. Non m p ap chita. Non mèt chita, ban m di w yon bagay. Non mèsi m p ap chita. Lè w te vini an, lè w te vin kote nou an, e mawon sa yo ki te sou mwen? Sa ka rive lè w te vini an, lwa t ap dòmi. Ti frè lwa a te vini oubyen ti sè l la te vini, kouzen l lan te ka vini pou yo pa t bon lwa. Ou konn e Ayiti e konsa l ye bagay yo tèt anba. Ou mèt fout chita nan tèt nou bezwen fè m chita pou nou pa bezwen nou ban nou lòt lajan ankò. Baby chita n ap pale. Fòk gen negosye, fòk nou negosye. M ap fè travay la pou w cheri. Ou pa bezwen pè. Bon e bon moun nou ye wi. Epi e pi bon ou gen nan zòn nan tou wi. Se pa dat m ba nou fon travay. M ap gad nèg la k ap byen pase, k ap monte, k ap desann. Cheri chita. E pa tout nèg nou ka mare konsa. Li menm pou m mete pou chita? Chita. Chita ou mèt chita. M pral fon leson pou ou pase pou m konn sa k pase k fè travay la pa fèt la. Ou pa dakò non? Lè vin li pa renmen chante tou, fò l chante. Si mari. Li pa renmen chante? Non. M pa raple m moun sa. Li pa renmen mwen. Li wè si an anglè n ap chante. M pa ka pwomèt ou aprè de twa mwa m ap tounen vin jwenn ou. Men sèl sa m konnen lè m rive, m p ap janm bliye w e m ap fè le max de mwen pou m retounen vin jwenn ou. Dadou m renmen w, fò w toujou met sa nan tèt ou, m p ap ka bliye w. E menm si nou lwen, m ap travay pou m retounen vin jwenn ou. Ou konprann mwen cheri? Mwen konprann ou cheri, men fò w konnen tou mwen renmen w anpil tou. M panse yon lè kanmenm n ap rewè ankò e n ap kontinye ak tout pwojè nou. N ap ba nou jan ke n te ye an cheri. But, kwè nan ou m konte sou ou cheri. Dakò baby. E pa sèl mwen k pou fè w pwomès Dadou. M ta renmen w pwomèt mwen ke distans sa p ap kraze relasyon nou an, ke distans sa, petèt ke w ap itilize l pou yon lòt bagay men pa twonpe m, pa fè m de seri bagay. Paske m p ap kapab vre Dadou, m pa ka pèdi w, m p ap ka sipòte de seri bagay Dadou. But baby, m pwomèt ou ke menm Dadou ke ou te genyen, ke ou genyen jodi an la, se li menm ke ou pral genyen aprè 2, 3 zan. Fò m pase yon leson pou ou, ase ou pa ka di m ou vin la, travay la, m konnen l fèt. Lè vin tou papa, papa, fò mande l kot nèg la se pa New York wi. New York City. Hein? Pale non, ouvè bouch ou. Wi, m ap swiv nou, fò m W ap swiv nou, enben fò w chante tou wi. Ou gen kòb sou ou? Menm si m te genyen. Enben ok, w ap met kòb atè. M pa gen kondisyon sa avè nou non. Enben ok. Enben ok bèl manman. Enben kounye a. Ban m gad sa k pase pou ou bèl manman. Kounye a n ap chante pou li, fò nou rele lwa pou n chante pou li an anglè. Chante, chante mwen m ap gad sa k ap pase. Lwa nou se lwa ki eklere. Si mare se kon mwen nan wou karama wa. Madanm! Ou an danje. E fò l chante. Di bango, di banga, di bango bango, di banga, di bango. Èske w te voye je w dèyè? Chante! M pa sonje non. Ou pa sonje, enben, jan m wè a la, ou genlè te voye je w dèyè. Wi, fò w chante tou. Se poul la k kraze ze a. Wi, di bango, di banga. Chante lwa. Ban m rele lwa a pou ou. Di bango, di banga. Chante Roncy, chante. Di bango, di banga, di bango pa kene nganda, di bango. Chante non! Di bango, di banga, di bango. Chante mad. Ou pa bezwen travay. Chante tou non. Di bango, di banga, di bango, di banga, di bango. Kene ngamba, di bango, di banga. Wi, bon lwa. Sa gen la, sa gen la. Ah, papa, se yon travay m tande ki te mal fèt. M konn, m konnen nou. M renmen travay mal fèt. Ah, bon, sa m ap di w la. Wè lè sa m te di w sa, se pa bon lwa w te jwenn, ou te jwenn pitit oubyen kouzen kouzin li. M renmen travay mal fèt. Wi, yo di yo k mal travay. M pa janm fè kou rate. Enben, n ap chante pou li anvan n moute. Ann chante. Di bango, di banga, di bango, di banga, di bango. Chante non! Si w pa chante, travay la ap mal pase ankò. Wè, men sa mwen avè l la, li rebèl. Mwen pwomèt ou ke Dadou gen jodi a k ap pale avè w la, se menm Dadou sa ke w pral gen aprè 5, 10 an ankò. M pwomèt ou ke pa gen anyen k ap chanje nan mwen. M ap toujou ret konekte avè w. M ap toujou gen w kòm menaj mwen e menaj prefere m. Kwè m cheri, m renmen w anpil. M renmen w tou baby. Ti kalm. Di bango, di banga, di bango. Chante non, di banga, di bango. Di banga.